Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Nou te pase semèn nou byen, byen. Ok. E pa bliye, ban nou yon like, abòne zanmi m, pataje li, konsa ou kapab ede nou grandi. Pa ale, ret tann videyo a fini, m pap fè l twò long, jis pou w ka ret tann li fini. Nou gen yon bagay nou pral pataje ansanm avè w. Ok? Pa ale non. Pa ale, silvouplè, pa ale. Bon, si w avanse videyo a, w pa konnen sa n ap di a, se nan mitan. Se w si n ap fini nèt, sèlman ret gade videyo a. Ok? Pandan m ap chanje kòd sou gita la, m di ban m kote videyo a pou nou paske pafwa se pa tout moun ki konn kòman pou l chanje kòd. Ok? Malgre la m ta chanje kòd la, se yon grenn kòd mwen kase. Ti piti sa, maestro yo konn sa byen, li bay pwoblèm anpil. An ti kòd sa, pafwa l pap rete. E m di bon, pandan m ap chanje kòd yo, ban m pote videyo a pou nou. Aprè la, gade sa la, tou nèf. Men lefèt ke se yon grenn ki kase, m pa renmen mete grenn kòd, jis renmen lè m mete je a, ok? Si w wè yo konsa tou, yo gen bon ti tan sou gita, sa avèk sa. Penetrante, m pa konn si m pwononse l byen, m pa espanyòl, ok? Sa avèk li menm ki pèmèt kòd gita yo, yo ban m bon ti tan li pwoteje yo. Ok, ou menm k ap jwe ki gen men swe, pafwa, ebyen si w ap si men w ap swe, ebyen, men kòd gita a mouye, deja wè kisa k ap pase. Ok? Ok. E pati sa, nan gita, ok, gen moun ki devise yo lè y ap mete kòd yo. M rekòmande lè w ap mete kòd yo, itilize 6 tou sa, paske se pou sa ke yo la, ok? 6 tou sa yo, se pou sa ke yo la, pou retire, epi pou ka mete yo. Ok? Mwen m te gentan retire kòd yo, epi jiskaske mwen gentan mete yo. Ok? Pa ale, pa ale, ret tann videyo a fini. Paske m pral pataje yon bagay ansanm avè w la, k ap vrèman bon, k ap vrèman enteresan. Ok? Epi, lè w ap mete kòd, ok? Ou pa pase kòd ou pa anlè la, ou pa pase l la, ou pase l pa anba. Ok? Pa anba, epi ou ka mete l la, epi ou mete l la, pase l pa anba, sa tout nèt ap vini dwat. Paske m te wè yon moun ki te mete yo, men se pa anlè, li te pase tout kòd, li te pase tout kòd yo nèt pa anlè. Ok, pa anlè, e, sa yo. Pase pa anlè la. Pase pa anba. Olye de konsa, m montre l. Olye de konsa, konsa, ok, pito se konsa. Ok? Lè w fin mete yo tout, gen moun ki renmen kite tout rès kòd yo play nan tèt gita. M pa fè l anyen, men m pa renmen l. Li fè gita parèt lèd. Gita parèt sal, ok. Ou fin mete kòd yo, osinon, ou koupe rès sa kote yo. Jete yo paske pa itil anyen ankò. Ok. Ok. E, li ka fin mete, li ka fin ajiste kòd yo. Ok, se sa m t ap di a. Gen moun ki playe yo, ok. Gen moun ki playe yo nan tèt, ki vire yo, ki playe yo, ok. Men l ap pi bèl lè se koupe nou koupe yo, ok. Lè sa tèt gita vin parèt pi pwòp. Ok. La nou te fin mete kòd yo epi nou pral pase pou nou kapab koupe kòd. Ok. Ok. Alò, e kounye a nou pral itilize Ok? E pa bliye, abòne, pataje, ok? Ban nou yon like. Zanmi, menm jan nou fè kè m kontan, nou fè kè m kontan. E se konsa. E chak dènye semèn nan mwa, ou pral benefisye minit sou telefòn ou. Men fò w pataje videyo yo, fò w like, ok? Fò w kite yon ti kòmantè pou nou. Ok, chak fen dènye semèn nan mwa, zanmi m, paske yon bagay m reviv, a chak fwa ke m gade m wè m gen yon nouvo abone, se kòmsi m ta di ke lè m te fenk renmen, yo te ban m yon ti prèv ki demontre m ke nou renmen. Se sa m wè m reviv a chak fwa ke m gen yon nouvo abone. Bon, m fè kè w kontan tou, ok? Chak fen dènye semèn nan mwa, ok, n ap seleksyone 4 moun, ok? Si w vle pou yonn nan pami 4 moun sa yo, ebyen gade videyo nou yo, pataje yo, ban nou like, ok? Pou w kapab benefisye minit sa zanmi m, ok? Pafwa lè w fè yon ti plan entènèt ou, ok, m panse l ap vrèman itil, ok? Se sa ke m t ap di nan fen videyo a, ok? Ok, zanmi yo, si nou gade la, wè manch gita la, li klere, ok? Ok? Non sèlman sa, li rann kòd yo swa. Ok? Li rann kòd yo swa. Kòd yo klere. Ok. Mèsi. E frè m pou koupe kòd yo. Ay sa avèk yon pens.